Maten an, lè m te rive legliz la, nou toujou gen jèn le maten. Epi mwen te rive legliz la, epi lè m fèt antre legliz la, mwen kòmanse, se mwen ki t ap dirije, kounye a mwen pran mikwo a epi m kòmanse ap chante, m tande yon lavwa de Dieu di m konsa ke pou m retire soulye ki lan pye m nan, paske sou tè ke m kanpe a se yon tè ki sent. Epi m vin pa konprann, paske nou toujou moute avèk soulye sou chè a, se pa premye fwa mwen ap dirije, moute avèk, epi m tande vwa a ensiste, epi m pa okipe sa. Epi vwa a re-ensiste ankò, retire soulye sa ki lan pye w la, paske lan tè ke w kanpe a se yon tè ki sent. Epi, lè m ap fè sa, m kòmanse chante, m t ap chante Le cri de mon âme s'élève vers toi. M kòmanse ap chante, epi m tande vwa a toujou, l ap di menm bagay la. Epi chayman, mwen vini, mwen bese, epi m retire soulye ki te lan pye m nan. Epi kou m fin retire soulye a, m kòmanse ap lapriyè. Tande lavwa de Dieu di m konsa, ou pral bezwen pou priye, pou mande gras pou pèp ayisyen, pou moun ki an Ayiti. E pa tout moun non, moun ki an Ayiti. Epi menm kote a, li voye m nan pati Jenèz 6, kote l ap pale de delij. Epi menm kote a, m fè yon lòt vizyon ankò, mwen wè yon dlo k ap bote moun pa milye. Dlo k ap bote moun, pote moun ale pa milye. Epi Bondye di konsa, lè a pou l fè, pou delij la pase Ayiti a, li rive. Ou pral mande gras pou 5 kategori de moun sa yo. Lè m ap li vèsè a, m wè 5 kategori de moun ke Bondye te ban mwen an. Se, li di m se Noye, se pitit Noye, se madan Noye, se bèl fi Noye yo. Epi senkyèm nan, sa l vin ye, li di m konsa, se menm jan avèk fanm pwostitiye yo te chonje lè Jozye te voye espyon yo al espyone peyi a, peyi Jeriko a. Epi fanm pwostitiye sa pa t konnen Bondye, men li te tande pale de Bondye, li te tande pale de sa Bondye te fè avèk pèp Izrayèl la, epi li di se 5 pati de moun sa yo. Bondye vin esplike m, li di m konsa ke Noé, ce sont des hommes de Dieu, des moun, des prophètes, des évangélistes, des hommes ki gen travay Bondye lan men yo ki an Ayiti. Sa se premye pati moun sa yo ke l ap fè gras. Li di dezyèm pati moun l ap fè gras se madan Noé. Madan Noé, li di m reprezante tout òm de Dye sa yo ki gen yon legliz lan men yo, ki gen yon ministè lan men yo, moun ki lan ministè sa yo reprezante madanm Noé. Li di m twazyèm moun l ap fè gras, se moun ki se pitit Noé yo. Pitit Noé yo, se moun ki anndan legliz, ki gen fanmi yo, ki pa lan legliz la, bon, ki gen fanmi yo k ap sèvi Bondye, ki fè pati de kò legliz la. Epi l di m konsa, katriyèm moun ke l ap sove, se bèlfi Noé. Bèlfi Noé, ce sont des moun ki gen zanmi, ki zanmi legliz. Tankou moun ki vrèman, ki pa anndan legliz, but yo zanmi legliz, yo fè pati de fanmi moun ki anndan legliz. Epi l di m senkyèm moun, sa se yon ti ponyen moun tou piti, se menm jan avèk fanm, m te di w, fanm pwostitiye a, ke espyon yo te antre lakay li a. Li di moun sa yo se moun ki pa konn Bondye ditou, men yo rekonèt ke Bondye egziste e yo toujou la. Si gon bagay ke yo bezwen fè lan legliz, tankou gon kòb yo mande, yo toujou voye kòb la bay. Yo pa konn Bondye, but ce sont des moun ki pral itil wayòm Bondye a, paske y ap vin konvèti. Li di se 5 pati de moun sa yo ke pou nou mande gras pou yo, pou yo pa pase pami lafoul. Paske lè a rive pou l delivre Ayiti, e l pral pase delij la, e delij la pral pase, lè a rive pou sa, li mande gras. So mwen menm avèk pastè, avèk lòt moun ki te la, se priyè sa nou t ap fè maten an, kote nou t ap mande gras pou 5 kategori de moun sa yo. Epi Bondye ap fè m konnen, li di m konsa, pastè, zanmi pastè a koma, li di voye plis kòb ke sa w t ap voye a ou menm, lan kòb pèsonèl ou mete yon bagay sou li, voye plis kòb. Epi l di l konsa, pa depanse tout kòb la, pran yon ti pati ladan l, epi rès la achte pwovizyon mete lakay ou. Sèvitè, depi w konn yon moun ki se yon moun k ap fè travay Bondye, ki serye, ba l nouvèl la, ba l mesaj sa a. Paske lè a rive, delij la, li pral pase an Ayiti. Se pa tout moun k ap sove. Gen anpil, anpil moun ki pral mouri. Men Bondye ap fè gras avèk 5 kategori de moun sa yo. E ou se youn nan moun ke Bondye ap fè gras paske Bondye rekonèt ou. So m ap mande w, bay mesaj la a legliz, a tout moun ke ou rekonèt ki k ap sèvi Bondye. Paske lè a rive pa gen tan ankò. Si moun yo poko prepare yo, kòmanse prepare yo. Gen moun se anndan legliz pou yo al pran refij yo. E pa nenpòt legliz non. Se legliz ou konnen k ap sèvi Bondye, se legliz sa ke Bondye ap make, ki pap pa gen anyen k ap pase nan legliz, nan jan de kote sa yo. Gen moun, se lakay yon sèvitè de Dye li pral oblije al pran refij. Paske lè bagay la ap pase a, pa gen moun ki konnen ki jou ki lè, but li pral pase byento. Ebyen, se mesaj sa ke Bondye te ban mwen, e m te deside pou m te pataje l ansanm avè w, ou menm tou, w a pataje l avèk lòt moun. Ke Bondye beni w, pase yon bòn nwit. Ke Bondye beni w, sèvitè.